Salut tout moun, se Edou Haiti, mwen kontan jwenn nou jodi a pou yon lòt videyo. Si se premye fwa w sou paj la, n ap mande ou abòne, pataje, like, kite yon kòmantè e ou ka fè nou konnen ki kote ou ta vle nou vizite nan pwochèn videyo. Ebyen jodi a, guys, nou Senmak. Nou ap fè videyo pou nou. N ap di w byenvini a Senmak. Senmak ki se yon vil ki plen istwa. Yon vil kote lavi toujou vivan. Yon vil yo rele l vil plezi. Tèlman moun Senmak akeyan, vil la toujou gen mizik ladan l, se yon vil kote tout moun toujou renmen viv. Ou menm ki te kite vil la yon bon tan, jodi a mwen vin ede w pou vin wè zòn lakay ou. E ou menm tou ki pako konn vil la, mwen envite w, ou kapab vizite vil la, kèlkeswa lè ou vle. Bon, vil Senmak, li fonde nan ane ki se te 1716 pa kolon franse yo ki te fonde vil sa a. E vil la, depi lontan, yo konnen vil sa a se gras avèk pò ki genyen. Depi lontan, pò Senmak lan, yo itilize l pou fè ekspòtasyon pandan epòk kolonyal la. So, se yon pò ladan l yo konn transpòte kann, yo ekspòte kann nan pò sa a, yo ekspòte bannann, mango pou te voye nan lòt peyi. So, Senmak jwe yon gwo wòl tou nan revolisyon ki te genyen pou batay pou nou te jwenn libète nou tou an 1802. So, se pa yon ti vil. Senmak la yon bon tan. La a, nou t ap swiv bèlte vil la. Mwen menm avèk kèlke kòlèg mwen, nou te sou machin, nou t ap pran ti videyo yo pou nou te ka moutre moun ki pa t ko vini nan vil la e moun tou ki kite vil la yon bon ti tan. La, nou pran machin nou, nou pran ti manje nou malgre nou pa t fè anpil tan, men tèlman nou konnen vil la se yon vil tou ki tèlman akeyan, nou konnen pandan nou sou wout la, nou ka rankontre kèlke zanmi, bon, nou te ale avèk ti manje. Brèf, sa se bò plas lan ke nou pral vire la. Plas Senmak lan, guys, se yon plas kote nou konnen moman yo gen yon pakèt moun ki soti nan lòt zòn ki vini nan vil la, men nan yon dènye resansman ki te fèt e Senmak nan resansman ki te pi resan yo. So, Senmak se yon vil nòmalman ki pa vrèman gen anpil abitan ladan l. Yon ti kras tan. Men kounye a vil la vrèman chaje, guys. Vil la vrèman chaje paske nou gen moun an pakèt lòt zòn ki vin debake nan vil la. E Senmak se yon komin ki ouvri sou yon sipèfisi de 545,23 kilomèt kare. Popilasyon an tou li te estime e nan ane 2008, 2009 yo a 260 642 moun. Ok, men se plis nan, m ap pale de vil la, pa zòn tankou nou genyen Les Hauts de Saint-Marc, nou genyen e senkyèm, e nou genyen kèlke zòn nan senkyèm seksyon, nou genyen Charèt, moun nan zòn sa yo pa konte ladan l. La, nou pral desann nan mache Senmak lan. Men se pa gwo mache a non, sa se mache kay Tèri a. La, se kòmsi se yon dezyèm mache. Jan nou tout konnen l, ekonomi Senmak li chita sou mache a. Paske nòmalman se la moun ki soti ni nan Wot Artibonit, bon, kounye a, moun yo pa prèske ka desann, dizon moun ki soti Gonayiv pa ka desann, men tout moun ki soti e ba Artibonit yo, se la ke yo vin vann tou sa yo genyen. La diri vin vann, lalo, moun senkyèm seksyon vin vann la, moun Charèt ki fè bannann, se la yo vin vann. N ap wè la ti machann nan k ap e vante mayi li, nou genyen bannann ki soti toupatou, e tankou Akayè, nou genyen moun la tou ki vin vann ki soti Mori, nou gen moun ki soti Pyè Payen, yo vin vann nan mache a. So mache Senmak lan, li regwoupe yon pakèt lòt ti lokalite. Se yonn nan gwo mache, li ouvri chak jou. Wè, sa se yon jou dimanch li te la, malgre sa, ou wè te gen kantite moun sa yo, yon jou dimanch ki te prèske nan, wè nou te prèske nan 10 zè, malgre sa, mache a te gen moun. E kounya, n ap pral fè yon ti desann pou nou pase bò simityè la. Nou voye yon gwo salitasyon pou tout moun Pòtay Mori k ap gade videyo sa a. Sa se nou pase bò Pòtay Mori, bò simetyè Sen Mak lan. E la tou gen yon lekòl ke anpil nan nou konnen ki se ENAM, École Nationale de Maurepas. La anpil gwo moun nan vil lan pase ladan l. E depi w se moun Sen Mak, ou p ap pa konn ENAM. Sa se ENAM nan batiman n ap gade la. Sa se ENAM, yonn nan gwo lekòl kominotè, mwen m kwè avan yo te rele l KORAM. Sa se Sen Mak. Bon, nou pran wout lan la, nou pa pase pa wout nasyonal nimewo 1 an, nou pase pa dèyè. Moun ki konnen. So la nou pral bat sou zòn bò lanmè, lanmè kase. E tou pre a la nou genyen Jenès an Misyon ki devan nou an la tou. So nou te pran videyo a, vwala. Sa se egzakteman bò Jenès an Misyon an ke nou ye la. Nou pase pa Pòtay Mori pou nou te ale nan Bienvenue à Saint-Marc lan. Ban m kite nou swiv, lè nou rive bò Bienvenue à Saint-Marc lan, epi m ap pale avèk nou, paske ban m kite nou kontanple espas sa a. Bon, se moun Pòtay Mori. E se yon espas ki gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt istwa ladan l. Ok. Ou menm ki te gen plizyè tan ou pa t janm wè zòn lakay ou, oubyen ou menm tou ki swa pa nan vil la, sa se lanmè kase. Wi, nòmalman n ap wè nou sot kite Lanmè Kase. Lanmè Kase pa yon plaj kote si yon moun ou soti nan vil la, ou kapab vini pou benyen. Se jis bò lanmè sa a, moun nan zòn nan itilize, yo peche, yo benyen, men li pa yon plaj pou, lè m di nou pa yon plaj, se pa yon, li pa yonn nan plaj ke nou menm nan vil la ke nou ale n al benyen ladan l, swa pou nou fè pwogram. Men lontan wi, ke moun konn ap fè pwogram, yo netwaye l epi yo fè pwogram. Men Senmak gen yon pakèt bèl plaj. Nou genyen plaj 87, nou genyen plaj Amani, kote nou wè sou wout Sami a la, se la egzakteman pou nou pase, pou n al vire pa McDonald, pou nou ale nan plaj Amani. E nou p ap sèlman jwenn Amani non, n ap jwenn yon pakèt lòt plaj, tankou nou m kwè nou gen. Arena tou ki nan zòn nan. Alò, nou menm Senmak nou gen plizyè plaj. Nou gen Gwos Wòch tou, ki se yonn nan plaj ke nou gen nan Senmak. Si w vin nan vil la, ou pa bezwen enkyete w pou di, a, pinga si m vin nan vil la m pa jwenn plaj. W ap jwenn ni plaj, w ap jwenn ni pisin pou w al benyen. Men, e plaj kote nou sot pase, bò lanmè kote nou sot pase a, se jis yon bò lanmè ke moun yo plis itilize, ou konnen. Lokal yo, yo fè sa yo vle ladan li. So, men se lanmè kase, se yon zòn ki gen pakèt bèl istwa. Se egzakteman nan alantre sa a pou vire kote w ap gade la, egzakteman pou ale nan plaj ke nou genyen Senmak. Bon, jodi a nou pa gentan fè wout pou n al nan plaj, nou jis ap montre kèlke ti zòn nan vil la. Ou menm ki ta vle jwenn plis lòt kote de vil la, egzakteman, ou ka annik fè nou konnen sa, epi nou ka toujou ale pran imaj pou ou, nou desann, epi nou montre ou lòt kote nan vil la. Nòmalman, nan jou nou te fè videyo sa a, te gen wout la ki te bloke, n ap swiv ke tout kamyon yo la kanpe sou wout lan paske yo pa ta ka ale Pòtoprens, gen ladan yo ki kanpe isit la a Senmak, gen lòt tou ki kanpe Akayè, gen ki kanpe Monri, paske vil, te gen yon ti pwoblèm nan zòn Kabarè avèk Akayè ki te gen pwoblèm avèk Kanaran. So, se sa ki koz ou wè tout machin sa yo kanpe. Moun sa yo wè la, se moun ki gen plizyè jou yo kite pitit yo pou y al chèche lavi miyò. E nou menm, nou, se yon toujou yon plezi de pou nou, pou nou resevwa moun, menm si moun yo te gen pwoblèm, se toujou yon plezi. La, nou te deside fè yon ti kanpe, nou pral achte yon ti manje, paske Senmak tou, se yon zòn ki konnen tou pou fè bon manje, nou fè bon lalo, nou genyen bon lanbi. Yon bagay ankò. Brèf, egzakteman apre nou fin manje, nou ale, nou di, a, bon nou tounen. Wout sa nou pral pran la, avan, nou te pase sou Pòtay Mori, men la nou pral devire, nou pral pase sou wout nasyonal nimewo 1 an la. La a, se antre n ap retounen nan vil la paske nou te gentan fè yon ti soti pou n al manje. Paske se te yon jou dimanch li te ye, guys. Nan jou m te pran videyo sa a, m pa t vrèman jwenn manje sou wout la. E m se yon moun ki tèlman renmen manje. E m manje tanzantan. Ok. M konnen gen anpil moun ki ka poze m kesyon ki ka di, bon, moun ki bò w ye? Wi. Mwen se moun Senmak. Se sa ki koz mwen pran, m toujou pran videyo ki tou pre a Senmak. Men si ou se moun yon lòt kote an Ayiti e ou konnen mwen m kapab vizite m al pran videyo, ou ka toujou mande m ki kote ou ta vle ke nou vizite nan pwochen videyo. N ap swiv, nou wè tout machin sa yo ki kanpe. Se machin, wi, ki pral Pòtoprens. God bless them. Bondye beni nou. Panse Bondye ap beni chak chofè sa yo ki pran, ka di ki riske vi yo pou pran machandiz pote ale. Nou konn tout bagay yo. E la nou genyen e yon bèl estasyon gaz ki fèk ouvri a Senmak. E la tou gen yon pakèt chanm biznis. ke moun ki ap fè biznis kapab lwe. Epi nou wè, se yon bèl tanp, guys, li ye, se yon bèl tanp. Wi, nòmalman, nan retounen an, nou pase sou wout nasyonal nimewo 1 an. La nou Fresino. Moun ki konnen Senmak byen. Sa se Fresino nou an, guys. Moun ki gen lontan ki pa wè Fresino. Sa se Fresino. Nou te twouve nesesè pou nan retounen an, nou te di ann fè yon lòt wout. Konsa nou ka montre yon lòt imaj, yon lòt zòn tou. Tout sa guys se wout nasyonal nimewo 1 an. Tout sa se wout nasyonal nimewo 1. Nou menm ki soti nan vil la lontan, batiman sa yo se nouvo batiman ke yo ye. Se bon. Bon, nan zòn sa, m panse sa pa nouvo batiman la, nou gen Inasmo a la ki tou pre a. Epi nou gen Site Kebo ki tou pre a. Nou pase pou nou wè si nou ka pase sou chemen 9 lan. Apre sa, de chemen 9, n al vire pou nou bat pou nou vire pou Riyèl Dezi a. Men nòmalman, nou genyen kèlke batiman tou ki se nouvo batiman nan vil la. Ou menm ki kite vil la lontan, ki se moun Chemen Nèf, ou dwa di, oh, gen bagay m pa konnen. Nou gen BIH lan la, ki se yon nouvo batiman. Pi nou genyen bòlèt Freda sa. Sa se yon bòlèt Freda ki se yon nouvo batiman ankò ke vil la genyen ladan. Moun yo ap konstwi malgre tout bagay, malgre tout pwoblèm, moun Senmak n ap konstwi, n ap viv. N ap viv epi n ap priye, paske se sa ke nou ka fè. Alò, m ap kite nou fin swiv rès videyo a, n ap di pa bliye abòne, kite yon like pou nou, toujou kòmante, paske se sa k ap pèmèt nou bay plis videyo pou lòt fwa yo. E ou kapab toujou mande nou whatever videyo ke ou vle. Mèsi. E m swete ou enjoy videyo sa.